M gen dwa rele Blondine m pale avè l, nòmal, pou m di l kite bouzen. M gen dwa rele Blondine pou m di, yo, kite chòchèt non. M ka fè sa. Gon zen la wi humm map gad zen an m poko konprann men gon zen la tonnè krazem gon zen la humm mezanmi gon zen la fòm pran zen sa zen sa son zen pap. Nou konnen ke Blondine, she's a millionaire now, in pesos, whatever. She's a millionaire. She's 10, manmzèl 10 milyon net worth, 10 milyon. Sa vle di manmzèl gen kòb nan men l. So, pandan ke Blondine mete 10 milyon an, e. Hello tout moun mwen yo, welcome back sou chanèl lan pou yon lòt videyo. M vle pran ti tan sa spesyal pou m di w mèsi a ou menm ki te abòne pandan semèn nan e a ou menm tou ki te la avèk mwen depi nan kòmansman. M vle di w yon gran gran mèsi pou sa. Pa bliye envite yon zanmi nou, fanmi nou fè pati de chanèl lan, nou pap regrèt. E ou menm tou ki pral gade ti videyo sa ki poko abòne, kisa w ap tann? Make sure apre w fin gade ti videyo sa pou kapab abòne avèk chanèl lan, konsa nou pap regrèt. An atandan, m ap kite nou avèk intro m nan epi n ap wè talè konsa pou n kapab al gade ti videyo sa ansanm. Tchaw tchaw! Ralph Douce ekri Blondine, jodi a Ralph Douce se a Florence li ye, e m ap di Florence fò fè atansyon avèk jan de moun sa yo. Pa antre yo sou ou. Pa antre yo sou ou. Pa kite moun sa yo antre sou ou paske yo te nan yon lòt kan, yo t ap kritike lòt kan, yo t ap kritike w avan. Ou pa sipoze ap antre paske moun nan ap pale w de byen de ou menm, epi ou antre moun nan nan lestomak ou. Sa se 1. Ralph Douce mande Blondine 65 mil dola pou l mete nan yon depozit pou kay paske ou konnen misye pa gen kredi. Misye menm mande pou l al bati, pou l al fè yon Airbnb an Sendomeng, li mande Blondine. Oh, oh! Men Ralph Douce bliye kiyès ke Blondine ye. Blondine pa yon moun nan sans konsa ki jenerez, ki pral bay kòb li konsa. Non, non, Blondine ta pito bay fanmi l. Se konsa ke Blondine fonksyone. Kounye a, Ralph Douce pa jwenn kay la, kòb lan, li antre anba vant Florence pou l mete tout kaka chat ki te anndan kay Blondine deyò. Sa yo rele yo trèt. Sa yo rele yo mechanste. Sa se 1. Se pa kesyon ke mwen pa m pa tolere Blondie, ke mwen menm m pral itilize entre deux pou m ap pale sa mal. Sa kote bagay la ye a, se la m ye. Vye moun Facebook pran plezi nan sa, pandan witness Blondie, yo kòmanse ap itilize pitit Blondie pou yo mete l ladann nan sitiyasyon sa. M ap di moun yo, moun ki gen konesans, moun ki renmen tèt yo, moun ki gen pitit, m pa ta swete mal pou rive pitit nou. Blondie, se yon, sa, whatever sa l ye an, pa mete pitit li ladann, paske pitit pa genyen, pa nan social media, pitit yo pa ladann, pa itilize pitit moun nan pou n ap fè tenten jan nan bagay. M se yon moun se konsa m ye, kote bagay la ye a, la m ap pale l. Pa itilize non pitit moun nan, paske Bondye, lanati ap frape w. Lanati ap frape pitit ou. M gen 2 bèl timoun la, m pa pral lèse vagabon antre. Ou pale pitit mwen mal, pa gen pwoblèm, Bondye ap jere w. Nou pa ka pran pitit moun yo pou n ap fè tenten, paske n pa vle wè. Nou gen dwa pa vle wè Blondine, atake Blondine, pa atake pitit li. Gen istwa m te gen dwa pale. Men sa yon moun pale de sekrè ansanm avè w rete sekrè. Men sa moun nan poste nan entènèt li pa sekrè ankò. Se poutèt sa lè Lè Radous te konn ap banm, lè Radous potko nan Blondine, li te bezwen fè kò sou Blondine, li di, m gen videyo devan w, mwen gen bagay devan w. Sa pa vle di nan sans mwen menm m pral itilize moman an pou m ap kraze moun nan. Mwen vle pou Ayisyen kòmanse respekte moun. Menm si moun nan, ou gen, ou respekte, ou pa vle li respekte moun nan, pa derespekte pitit li. Pitit moun nan e kòmsi e pitit ou li ye tou. Mwen ta renmen pou tout timoun rive. M ta renmen pou tout moun rive nan sans pa yo. Men gen de jan ke Blondine fè jan bagay la, m pa vle pou jèn nan k ap monte a ap swiv Blondine dan stil sa. Nan kominote nou an, lè n ap kraze youn lòt, nou kraze yo ba menm. Nou vle pou moun nan elimine. M pa swete sa. Fanatik Blondine, lè w gen pwoblèm avèk fanatik e Nerline, nou pa bezwen ap antre ap di betiz. Paske moun sa yo, yo p ap di betiz antre yo. Yo gen bif yo wi. Yo gen malalèz pa yo. Yo youn p ap joure youn lòt pou lòt. E medam yo, pran desten nou. Florence, you in a high level now. You will never go down to that low level. You will not go down. Blondine, even though you are who you are, ou gon standard. Lè w wè yon moun ap antre, moun nan gen pwoblèm, lòt moun nan gen pwoblèm avè w, li wè lòt moun nan ap pale pitit lòt moun nan mal, stop it. Stop it now. M pa ta swete mal pou rive pitit nou. Blondie, se yon, sa, whatever sa l ye an, pa mete pitit li ladan l, paske pitit pa genyen, pa nan social media, pitit yo pa ladan l, pa itilize pitit, atake pitit li. Nou dwe respekte timoun an jeneral. Pitit Blondine gen dwa pitit ou. Ou gen dwa wè pitit Blondine non pwoblèm. Menm Florence wi ki gen pwoblèm a Blondine. Florence pa gen kè pou l ap trete pitit Blondine mal. E Blondine p ap ta gen kè menm si l te konn fè l. Li p ap ka pou l trete pitit Florence mal. Guys, it's freaking entertainment. Se entertainment k ap fèt. M gen dwa ap trip a Blondine la, li worth 10 milyon dola, e poutan se manti. Sa pa vle di ke m pral atake pitit Blondine, pou m al pran, pou m al mande mal pou pitit li, pou m mande pou Bondye, pou Bondye pran pitit Blondine. Sa pa nan lide m, sa pa nan kè m. M gen dwa ap trip a Blondine, m gen dwa ap bay a Blondine, Blondine gen dwa bay yon manti. Mwen demanti l, men m pa gen dwa antre nan liy pitit.